Li pa jwenn li nan ou menm kòm manman l. L al rele yon zanmi fi parèy li. Yon zanmi fi ki pi kowonpi, pi mal fòme pase l. Li lage l nan pi gwo erè k kapab genyen. Apre de twa jou, ben douk, vakans 9 mwa. Sa fè sa fot ou kòm manman l ki pa konn kijan pou te drese tifi sa, pou te leve timoun sa. Lè m t ap koze avèk ti pitit manman Zo a, li te mande m m al kay manman Zo avè l. Men etan done m renmen mennaj mwen, m pa fè tèt, m al kay manman Zo. Lè m rive kay manman Zo, manman Zo fè yon sèl eskandal. Hey! Kote w pral ak mouche sa? Mwen konn mouche sa nan Meridyonal. Se djòdjòwè, se bakoulou. Pa mennen mouche sa lakay mwen ankò. Si w mennen mouche sa lakay mwen ankò, m ap koko chèz nan tèt li. A non, Bebè a vekse. Pa bezwen di w ti pitit ki fin pran nan gatri m, nan karès mwen, nan afeksyon m. Pou manman Zo konprann li ka retire l nan men m. Pitit la vekse pou l mouri. Mwen menm etan done kòm gason, jan de choz sa yo m abitye avè yo. Mwen ta ale swa m bon sinon m pa bon, alòs sa pa pi aji sou mwen. Pitit la fache pou l mouri. Nou fè omwen 3 mwa n pa ka rankontre. Pou m gen nouvèl pitit la, se nan ti grenn mango sèch l ap vlope ti biye voye ban mwen. L ap rakonte m pwoblèm li, lapenn li, soufrans li akoz de mwen. Mwen di l cheri pasyans. De montay pa kontre, men de vivan ap kontre kanmenm. Gon jou n ap rankontre. Reyèlman, gon jou, manman Zo gon sèl foli legliz ki pran l. Se jou pa pou li a wi. Manman Zo al legliz, bò n al nan mache tout timoun lekòl, bebe a rele m. Lè m fè sa m rantre nan kay la. Pa bezwen di w de moun ki renmen k pa wè lontan. Afeksyon tonbe, gatri, karès, bon bagay. Nou fè ijyèn. A wi. A wi. Nan lanmou modèn, fò w fè ijyèn. Paske si w pa fè ijyèn, ou menm kòm gason si w al lakay ou, se yon Dieu seul me voit sèl ki pou sove w. Dieu seul me voit. E dotanpli, ijyèn nan se yon bezwen fizyolojik, fò w fè l kanmenm. Se nan fè ijyèn, nan fè ijyèn, men kote eskandal la pete pou pi rèd. Manman Zo parèt sou moun, rele anmwe lapolis. Anmwe! A, m tande lapolis, e m konnen nan damou pa gen lapolis. Depi w tande nan damou lapolis met pye, si w pa lakay ou se jete w. Menm kote a m lanse nan fenèt. Pòtoprens lontan! Pòtoprens lontan. E w konnen nan damou pa gen pantan. Depi w pantan, vakans 9 mwa. Alò bebe a pran vakans 9 mwa Okay, mwen m pran vakans 9 mwa Pòtoprens. Apre 9 mwa, vrè nouvèl gon gwo bout gason k tonbe nan kay la. Tout lasent jounen se yon Jojo, Jojo cheri kilè pran pa w, Ayayay! Kilè pran papa w, Jojo pa voye chache papa w Pòtoprens. Kot manman zo manke dan se yon Jojo. Tonnè kraze. Lè m Pòtoprens, m resevwa yon lèt de manman zo. Manman zo voye di m Denn, bliye tou sa k te pase. Le mal est déjà fait. Retounen pou n viv, viv an fami. Ɛnhɛn. M ap vini. Mwen anvi wè pitit mwen. Ayayay. M retounen. Vwala. M fè sa m rantre kay manman zo. Manman zo tèlman kontan wè m. Manman zo depale. Manman zo egare. Manman zo di Denn, ou vle poul. Ayayay. Ou vle pan Denn. Oyoyoy. Ou vle zwa Denn. Ayayay. Manman zo pral pale franse. Manman zo di Denn, ba m yon ze mile. Ze mile. O Denn, ba m yon ze anolis. Ze anolis. Ayayay. O Denn, ba m yon ze elefan pou ou. M di manman zo pa Ze elefan. Sot manje, menm pentad. Pase anba men manman zo deja. Ou konn kiyès ki manman zo. M woule kò m, m woule kò m, m jete m. Etan m pran lari kounye a, non. La a m nan lari leta. La a se Ayayay. Pa gen jwèt nan sa. La a m ka kouri. La a se salon pèp la, papa. Kounye a m pran sanfwa, m ap reflechi m sou je manman.